DDA, jodi a nou wè gen yon gwo kontantman wi la, e nan sou komisarya Pwesyon 2 a. Bon, ou konnen, sou enstriksyon direktè jeneral la, li te mande pou nou pran kontwòl total komisarya Pwesyon 2 a. Jodi a, apati de jodi a, udmo ap okipe espas sa jiska nouvèl òd. Dezòmè, kote mesye te toujou ap bloke a la, nou an mezi pou nou anpeche ke yo fè sa, e lapolis pran kontwòl komisarya a. Yè sa k te fèt la, se te yon kesyon TikTok, kote ke mesye yo te vin kanpe devan komisarya a, ki pa t gen ankenn polisye ladan l, se yon komisarya ki poko inogire, e mesye yo kanpe te fè videyo TikTok sou li. Se te jis yon mouvman TikTok, se pa t lòt bagay ot ke sa. E jodi a la, ou wè popilasyon an, se yo ki vin ap fè netwayaj, e ke dezòmè lapolis pran pozisyon. Kòman ou konprann anbyans popilasyon jodi a? Se yon popilasyon kote ke bandi yo ap twomatize. E popilasyon kontan, li wè ke nou vini la an liberatè, e n ap kanpe la jiskaske tout bagay kalm e ke lapolis pran kontwòl total tout lòt zòn ki genyen gang ladan. Ou pale de yon operasyon oubyen de yon inite espesyal k ap rete nan komisarya sa a? N ap di ke lapolis pran kontwòl espas la avèk tout mwayen ki nesesè pou kontwole zòn nan. Apati de jodi a? Apati de jodi a, e nou fè l sou enstriksyon direktè jeneral la, Elbe Félix. Ok, mèsi. Bon, se konsa nou wè l, nouvo DDA, nou santi popilasyon akeyi l a de bra, e se pèp la k al chache materyèl li, ou konprann, pou l bay zòn li sèvis. E nouvo DDA, se li menm ki nan espas sou komisarya ki sou zòn kote ke bandi yo t ap di ke yo te pran an, zòn Pon Sonde. Se konsa l ye. Sa se pèp la ki, sa se pèp la ki gen kontantman. Sa n ap gade la, n ap wè se moun Pon Sonde. Sa n ap gade la, n ap wè se moun Pon Sonde k ap netwaye avèk pwòp volonte yo. Avèk pwòp volonte yo. Avèk pwòp volonte yo. Sa se moun Pon Sonde k ap fè netwayaj. Netwayaj, jan direktè a sot di.